Vers 1 heure du matin, dans la nuit du mardi 6 au mercredi 7 juillet 2021, un groupe d'individus non identifiés, dont certains parlaient en espagnol, ont attaqué la résidence privée du président de la République et ainsi blessé mortellement le chef de l'État. Blessée par balle, la première dame prend les soins que nécessite son cas. Condamnant cet acte odieux, inhumain et barbare, le Premier ministre AI, le docteur Claude Joseph et le CSPN appelant la population au calme. La situation sécuritaire du pays est sous le contrôle de la police nationale d'Haïti et des forces armées d'Haïti. Toutes les mesures. Se ranje ki fè nan òdonans lan, jij la pa di se prezidan Jovenel Moïse ki touye tèt li. Se je ranje ki fè se pa zonbi li ye la. Paske lajan ki depanse pou touye prezidan Jovenel Moïse genyen yon dominiken ki di sa. Se plis ke 20 milyon dola ki travèse. Yo pa mande. M pa wè bagay sa yo nan ankèt fèt. Ki moun ki gen fòs kòb sa yo nan peyi a? Ki moun ki gen enterè a kontribiye ansanm pou touye prezidan Jovenel Moïse? Ti Claude? Martine Moïse? Renald Luberice? Zéphirin? Moun ki te pi pwòch yo? Voilà pourquoi l'ordonnance est une ordonnance inique et bancale, conçue pour récompenser les assassins et nos adversaires politiques. Sa m konnen, mwen konnen Jovenel Moïse te gen des positions claires sur des secteurs importants et pris en otage par des individus, des familles anndan peyi. Sa m konnen. M konnen prezidan Jovenel Moïse pa janm rate yon okazyon pou l denonse monopòl ak oligopòl e pou l koupe des contrats juteux, des avantages indus que des hommes et des femmes puissants de ce pays, yo menm, y ap jwi. Se sa m konnen. E an fonksyon de sa, li pa janm rate yon okazyon pou l eksprime des menaces sur la vie. Non a majistra jodi a, se premye minis ki te pi lwayal ak prezidan Jovenel Moïse la ki devan w la. Se pa okenn nan moun sa yo koupe kontra yo ki devan w la. Yon ankèt senp, se kòmanse gade ki moun ki gen enterè veritab nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Le juge a raté cette occasion parce qu'il était probablement sous pression politique. Donc, le magistrat, c'est un secret de polichinelle que ceux qui gouvernaient au moment où j'étais en opposition par rapport à ce pouvoir, yo pa renmen yo. Twòp pase sa. Ou ka gade sèlman. Une fois occupé le poste du Premier ministre, Mesye Claude Bedford, qui était commissaire du gouvernement, k ap swiv dosye a de trè prè, il a été révoqué manu militari. Au Conseil des ministres, celui qui était bò kote m pou ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, le ministre Rockfeller Vincent, il a été révoqué manu militari. Se mwen, lè yo fin revoke l nan primati, ki ba l yon ti woulib pou l kite primati a paske yo pa vle kite machin li rantre. Quand j'étais Premier ministre, mwen pa janm entime lòd a komisè gouvènman pou m di yo manda n ap emèt yo, fò m wè yo dabò. Men mesye Ariel Henry a intimé l'ordre au commissaire gouvernement Claude Bedford pou l di depi w ap emèt yon manda nan kad sa fò m wè l anvan. Quelle ingérence! Majistra mande nenpòt ajan dcpj. Aprè asasina, gen moun ki panse m ta pral chache kontwole ankèt la. M pa konn anyen k ap fèt nan ankèt la. E yo tèlman konn sa, lè m tounen minis afè etranjè, se mwen y ap kontakte lè yo bezwen vwayaje. Pa egzanp, pou al pran Samir Handal Turquie. E sa fè gen anpil ènmi. Je reconnais ke m gen anpil advèsè politik par cette velléité, volonté manifeste de jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Je n'étais pas dans le clan des assassins quand ils ont assassiné président Jovenel Moïse. Yo pa t wè m ap vini kòm premye minis. Et c'est pourquoi ils ont organisé une machine médiatique contre ma personne. Yo gen anpil lajan. Et que Ti Claude, qui est-il? Après l'assassinat crapuleux fomenté, organisé par un appareil puissant, et c'est lui qui est là encore. La dernière conférence de presse que j'ai donnée à la primature, li nan Le Nouvelliste. Et que c'est tout de suite, yo mande m retire kò m. Mwen di se swa Jovenel Moïse jwenn jistis oubyen yo asasen l. Et tout de suite, une note du Core Group mande Ariel pou fòme gouvènman. Honorable magistrat, ce que je peux vous dire, c'est ça. Je reconnais que c'était un président qui voulait donner au peuple haïtien ce petit reste que ces hommes et des femmes de ce secteur privatif, pas secteur privé. Il y a un secteur privé dans tout le pays, généralement progressiste. Mais il y a un secteur privatif qui vit de la rente, qui vit de la contrebande, qui vit du monopole et de l'oligopole. On menait ensemble Jovenel Moïse et son premier ministre et ses ministres en kò lwa ce combat face à ce système bourik mangeur. Aujourd'hui, le système a pu transformer une victime en bourreau. E m ap mache devan lajistis depi lontan sou kesyon sa a. Yo òganize pou yo di misye pa yon koudeta paske l di tout bagay sou kontwòl. Men c'est un classique en leadership et gestion de crise. Il fallait assurer, il fallait pou m pa kite moun yo tonbe nan dezòd. E, majistra, se gras a ce tout est sous contrôle. Deux hommes de secteurs différents, Evans Paul Capri, ancien premier ministre, il a dit, c'est grâce à ce tout est sous contrôle ke jodi a nou ka chita la Dessalines. Mesye Osner Février de la et lui aussi, il a dit, il a joué son rôle. C'est un leader qui a assumé et assuré la stabilité dans le pays. Mèsi, onorab majistra. Mwen vle dabò di devan kou la ke m pa janm rate yon okazyon pou mwen mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse lè m te premye minis. Swit a asasina a, mwen òganize des séances d'information aux journalistes, au peuple haïtien, pou m di yo avansman ankèt la e sitiyasyon. Mwen retounen kòm minis afè etranjè, m pa janm rate yon okazyon. Mwen kontribye avèk, kolabore avèk dcpj, patikilyèman sa ki gen a wè ak rapò dcpj a, pou nou arete de moun ke dcpj mete nan rapò a. Pa egzanp, lè minis afè etranjè, nou enfòme par le biais de la dcpj ke mesye Samir Handal ap travèse de la Jordanie pou al pase pa Turquie, etan done rapò ke nou genyen avèk le ministre des Affaires étrangères, nou anonse Interpol e le ministre des Affaires étrangères turc, yo arete mesye Samir Handal. Pa paske m konnen l, men paske li te nan rapò dcpj a kòm moun ki pwobableman te ebèje de kriminèl, de asasen. Lè m te minis, lè m te premye minis, se gras ak dilijans mwen e lidèchip mwen ki fè nou genyen kò Jodely jodi a pou n ap tann li nan tribinal la. Paske se mwen ki fè arete yo lè m te premye minis ce matin 7 juillet 2021. Onorab majistra, òdonans jij enstriksyon an se yon òdonans politik, se yon òdonans inik e bankal ki fèt pou rekonpanse asasen yo. Mwen dwe di nan ki kontèks òdonans sa a a été rendue publique. C'est au moment où j'étais le principal fer de lance de l'opposition par rapport au régime dirigé par Ariel Henry. C'est notre organisation politique, sous mon leadership, qui a organisé à travers tout le pays des manifestations pacifiques pour exiger le départ sans condition de M. Ariel Henry, occupant la primature de façon illégale. Il faut reconnaître que cette ordonnance a été rendue publique à un moment précis qui fait qu'il fallait neutraliser cet opposant politique farouche qui était Claude Joseph. Honorable magistrat, nan òdonans inik e bankal sa, gen 5 rezon ki fè yo enkilpe m. Premyè rezon an, li nan paj 85 de yon òdonans ke ki te nan lari. Paske 7 jiyè 2021, mwen te asime responsabilité d'homme d'État. Mwen te aple au calme après l'assassinat du président Jovenel Moïse. E onorab majistra, pou moun ki fè egzèsis de kontrefaktyèl yo, si se pa t lidèchip mwen nan moman sa a ki te di moun yo, atansyon, tout bagay sou kontwòl Polis Nasyonal Dayiti e dè Fòs Ame Dayiti. Se vre yo chache travesti l, men ban m di l premye egzèsis la. Primati kominike, Vers 1 heure du matin, dans la nuit du mardi 6 au mercredi 7 juillet 2021, un groupe d'individus non identifiés, dont certains parlaient en espagnol, ont attaqué la résidence privée du président de la République et ainsi blessé mortellement le chef de l'État. Blessée par balle, la première dame prend les soins que nécessite son cas. Condamnant cet acte odieux, inhumain et barbare, le Premier ministre a.i. le docteur Claude Joseph et le CSPN appelant la population au calme. La situation sécuritaire du pays est sous le contrôle de la Police nationale d'Haïti et des Forces armées d'Haïti. Toutes les mesures sont prises afin de garantir la continuité de l'État et protéger la nation, la démocratie et la République. Je disais que tout était sous contrôle de la Police nationale d'Haïti et des Forces armées d'Haïti, pas sous le contrôle du Premier ministre a.i. que j'étais alors. Mais il fallait également comprendre les suites. Honorable magistrat, trè to nan 7 jiyè, nan Konsèy dè Minis, nou dekrete l'état de siège sur toute l'étendue du territoire national pendant 15 jours. Une façon pour la police nationale d'Haïti, les autorités pou yo kapab arete bandi asasen yo. E majistra, se gras ak ak sa a ki fè ke nou arive arete pandan 7 pou rive 13 jiyè, pandan m sou kontwòl, m gen kontwòl primati a, nou arete pakèt moun. Men sa poko fini, majistra. Menm 7 jiyè a, mwen ekri le Département d'État américain pou m mande pou FBI vin patisipe ak ankèt la Parce que nous connaissons, c'est un secret de polichinelle, que notre justice, la justice haïtienne, a certaines faiblesses. Honorables magistrats, le gouvernement, je lis pour vous, le gouvernement aimerait aussi avoir l'assistance des États-Unis d'Amérique dans le cadre de l'enquête sur l'assassinat crapuleux du président Jovenel Moïse. Je m'adressais au département d'État américain après un appel téléphonique avec le secrétaire d'État Antony Blinken. Ça, c'est le 7 juillet. Les archives sont là. Honorables magistrats, n ap kontinye avèk travay ankèt la pandan mwen retounen kòm minis afè etranjè, paske c'était le vœu du président Jovenel Moïse ke mwen rete nan gouvènman kòm minis des affaires étrangères. E se konsa mwen adrese yon seri de lèt, patikilyèman au secrétaire général des Nations Unies, e m ap li l pou nou rapidman, majistra. Je me réfère à l'attaque criminelle perpétrée dans la nuit du 6, monsieur le secrétaire général, je me réfère à l'attaque criminelle perpétrée dans la nuit du 6 au 7 juillet 2021 contre la résidence privée du feu président de la République, son Excellence, monsieur Jovenel Moïse, qui s'est soldée par l'assassinat du chef de l'État et la blessure par balle de l'ex-première dame, madame Martine Moïse. Je me réfère également au communiqué de presse émis le 7 juillet 2021 par le Conseil de sécurité, par lequel les membres du Conseil ont condamné sans équivoque, avec les termes les plus forts, l'assassinat du président Jovenel Moïse et ont exprimé leur solidarité continue au peuple haïtien. Je souligne à votre attention le fait que la présomption de la participation de ressortissants de pays étrangers dans le financement, la planification et la mise en œuvre de cet acte odieux et crapuleux en fait un crime international dont la clarification et la répression appellent à la solidarité internationale. Tout en réaffirmant ma confiance dans l'intégrité, le sérieux et le professionnalisme des agents impliqués dans la conduite de l'enquête sur l'assassinat du président premier mandataire de la nation, j'attire votre attention aussi sur les limites et les faiblesses ainsi que le manque d'expérience du système judiciaire haïtien en matière de traitement de dossiers d'une telle envergure qui font planer de sérieux doutes sur sa capacité, d'une part, à mener à bien cette enquête et d'autre part, à en poursuivre, juger et condamner les auteurs et complices de manière exemplaire, conformément aux lois de la République. C'est fort de tout cela que, au nom du gouvernement de la République et en me basant sur la coopération internationale qui est l'un des principaux buts de l'Organisation des Nations Unies, je fais appel à l'appui solidaire de l'Organisation universelle pour aider les instances nationales à mener correctement l'enquête judiciaire en cours jusqu'à son aboutissement et à donner les suites légales appropriées à l'assassinat du président Jovenel Moïse qui choque la conscience nationale voire internationale. L'appui onusien à Haïti dans ce contexte pourrait consister en la mise en place très rapidement d'une commission d'enquête internationale qui viendrait en complémentarité des travaux et efforts des instances nationales et la création, le cas échéant, d'un tribunal spécial chargé de juger les coupables, à l'instar de ce qui avait été décidé dans le cas du Liban en avril et en décembre 2005, suite à l'attentat terroriste du 14 février 2005, ayant occasionné la mort de 22 personnes, dont le premier ministre libanais Rafik Hariri et des dizaines de blessés. Les modalités de la mise en œuvre et du fonctionnement de ces instances, m ap fè tout demach sa yo, epi m enplike nan asasina prezidan Jovenel Moïse kòm ta pi gwo enbesil. Sètadi ke m ap chache mare pwòp tèt mwen alòske m nan yon konplisite. M sot ban nou premyè rezon ki fè jij la enkilpe m, paske m fè yon apèl o kalm, evidaman kòm chèf deta, de fason klasik, kòm lidè nasyonal, mwen te genyen pou m fè apèl o kalm. Il fallait choisir soit stabilité ou bien le désordre. Moi, j'ai choisi la stabilité pour mon peuple. Dezyèm rezon ki fè yo enkilpe m nan, majistra, se paske jij la di mwen pa t fè tèt mwen akonpanye de la Police Nationale d'Haïti pou m al sur les lieux du crime. Imajine jodi a, si m te deplase kòm premye minis, m ta sur les lieux du crime, yo t ap di l'assassin revient toujours sur le lieu du crime. Malgre yo pa jwenn li, se sa yo di. Men, lòdonans est tèlman bankal que le juge d'instruction sous pression, probablement, n'a même pas lu le rapport de la DCPJ. Nan paj 4 li, ki di kisa? Ki di nan maten sa a, Honorable magistrat, nan maten sa a, men li la. Dans la foulée, paj 4, sou 122 paj. Immédiatement informée des faits, une équipe composée d'enquêteurs du service des homicides du bureau des affaires criminelles et de techniciens du bureau de la police scientifique et technique, BPST, a été dépêchée sur les lieux en vue de constater les faits, recueillir les premières informations et collecter tout indice et évidence susceptible d'aider à remonter la filière des présumés auteurs, coauteurs et complices de ces actes répréhensibles. Et requis en la circonstance par ladite équipe, Maître Carl Henry Destin, suppléant juge au tribunal de paix de la commune de Pétion-Ville, s'était transporté sur les lieux où étant il a procédé aux formalités d'usage. Men, pa lapolis syantifik, òdone jij la enkilpe m paske m pa transpòte m sur les lieux, kòmkwa se mwen ki pral fè eta ke sa yo. Twazyèm rezon, onorab majistra, ki fè jij la enkilpe mwen, se paske l di mwen te pran pouvwa touswit apre asasina Jovenel Moïse e ke mwen òganize CSPN ak Konsèy dè Minis. Le juge a pris parti dans une situation confuse et complexe, que moi-même j'étais le Premier ministre sortant, il y avait un Premier ministre rentrant ki evidaman pa t prete sèman e ki potko pran fonksyon. Il fallait, à ce moment, un homme d'État assumer la responsabilité de l'État. Donk jij la di, se Ariel pou m te bay li, paske evidaman lè òdonans sa pwodui, se Ariel qui était le Premier ministre. Se sa pou l di, paske il fallait donner une récompense politique a moun yo di te pa la kriminèl yo, pa gen moun ki janm konnen, m pa konn pèsonn moun nan moun ke dcpj mete sou lis sa la. M pa konnen pèsonn. Nan rapò dcpj a yo pa wè m konn pèsonn. Je n'étais pas impliqué. M pa pale a pèsonn nan kriminèl prezime yo. Nan rapò rnddh 2 l fè, yo pa wè m non. Jouno entènasyonal yo aprè yo pa verifye e di ke mwen menm mwen patisipe nan pwosè sa, alòske jij denstriksyon an li di ke mwen te nan batay avèk Ariel Henry. Katriyèm rezon an ke mwen enkilpe, se paske sekretè jeneral primati a, eskize mwen, paske sekretè jeneral primati a alò, mesye Valbrun, di ke, m ap gade pou nou, e misye di Martine Moïse te rele l pou l di l ban mwen chanm biwo prezidan Jovenel Moïse pou m al fè yon konsèy dè minis. C'est une aberration. On n'organise pas de conseil des ministres dans le bureau du président de la République. Il y a un lieu au Palais national où on organise les conseils des ministres. Epi, m pa t bezwen, puisque j'étais aux commandes, m pa t bezwen le secrétaire général. Maintenant, m pa konnen rapò mesye Valbrun a madam Moïse, sa se yo menm ki pou diskite l, men l enpòtan pou nou gade senkyèm rezon. Senkyèm rezon an, se paske Joseph Félix Badio di Claude Joseph, Ardouin Zéphirin e Gary Bodeau, pwòch prezidan an, yo te konnen asasina a. Mwen pa konn mesye Badio ni d'adan ni d'èv. M poko janm rankontre l nan lavi m. Mwen ka wè l sèlman nan foto, e si m wè l nan tribinal la jodi a, m ka konnen l paske li se yon vedèt nan kesyon sa a. Men, m pa konnen mesye a. Men endis ki fè jij denstriksyon an enkilpe l. Li chita sou sa. Ann kòmanse ak Badio nan paj 42, nan sa m gen an premye. Jeantel Joseph souhaitait avoir Smith Magny pour remplacer le président. Rénald Luberice voudrait avoir Valbrun Lionel et Liné Balthazar. Pour Claude Joseph, Madame Martine Moïse, Madame Martine Moïse voudrait également que nous remettions le pouvoir à Martine Moïse après le provisoire. Et une fois que le forfait a été réalisé, Gary Bodeau a appelé à la casser ce débat. C'est tout n'importe quoi. An kwa ke m nan yon kesyon konplisite, paske m te bezwen Martine Moïse, Martine Moïse te bezwen m. Se vrèman des indices surprenants ki choke l'opinion nationale et le juge d'instruction Odarat Magistrat a raté une occasion avec l'histoire. Parce que quand vous avez sur votre responsabilité de conduire l'enquête sur l'assassinat du président, d'un président, du 58e président, ou pa ka kondwi sa sou presyon politik pou netralize des adversaires politiques. Majistra va fini pou m di dènye rezon an, se paske jij la di, mwen te rele Michel Martelly pou m te mande l sipò. Nan paj 71. Mwen li, veritableman mwen li bagay sa a, se lè m gen pou m vini devan nou. Paske m vin konnen si m te nan opozisyon. Mwen, nan paj 71, m te rele Michel Martelly. Men an reyalite, nan paj 70 a 71, mwen li tout deklarasyon Michel Martelly a, pa gen okenn kote l mande, li di m te rele l pou m mande l sipò. Kote li soti avèk sa? Kwè m te di, ni lè m te minis afè etranjè, ni lè m te premye minis, m pa janm bay vag a ankèt la. Ni lè m pa premye minis tou. Se sa k fè, m pa konnen si se posib, men se sa k fè le 15 fevriye 2022, m pa t ni premye minis, ni minis afè etranjè. Mwen tanmen yon veritab pledwaye pou jistis prezidan Jovenel Moïse. Mwen ekri ankò Guterres. Mwen ekri Carla Bannett, caricom. Mwen ekri Louise Mushikiwabo, OIF. Mwen ekri Michelle Bachelet pou mwen mande yo eksplike yo kòman ankèt la antrave avèk le régime d'alors et qu'il fallait nous aider. Jodi a mwen fè tout sa m kapab pou m vini la, paske mwen te Ozetazini, o Kanada, nan kad yon toune Ayisyen, mwen wè kou dapèl rele m. E m pa janm vle manke yon okazyon pou m vin devan lajistis. Paske se yon responsabilite pou mwen reponn kesyon lajistis. Menm si, malgre òdonans vantral, mwen dwe rekonèt, m pa konn si m dwe fè l, ke toujou gen espwa, paske lè m ap li rekizitwa ministè piblik la, li fè eta de non lyen antre l'inculpé Paulin Claude Joseph et les assaillants. Rekizitwa sa a mande kou a, si l pa li ak li, pou l enfime òdonans la se ki me konsène. Se jistis. Malgre feblès sistèm nou an, men gen dèzòm e dè fanm ki kwè ankò e ki èvre pou releve la justice de cette emprise politique, politicienne. M ap toujou disponib pou la justice, paske m pa gen anyen a kache. Si te gen yon rapò ki te menm revele non m e lye m avèk asayan yo, m t ap santi gen yon bagay ki lojik. Men y a rien de tout cela. Mwen la pou m reponn kesyon, tout kesyon sou pwosè sa. Mèsi.